Paske m pa kontan vre. M pa renmen sa l fè a. M pa konn poukisa l fè sa. Li hayi m a maman damou. M vle pale avè w nan ti videyo sa. M pa vle kriye nan videyo a. M pa. M ap fèmen. Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen gen lontan nou, gen lontan nou pa wè m alò, gen lontan nou pa wè m. Men mwen, men mwen! M ap di mèsi, m ap pran yon ti tan pou m di mèsi ak tout moun ki abòne a chanèl la. Mèsi ak tout moun ki te la deja, ki toujou la pou sipòte m, ki toujou la ansanm avèk mwen nan tout videyo. Mèsi, mèsi bokou. E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, pa bliye lè w fin gad ti videyo sa, abòne a chanèl la. Sonje peze klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye w chak lè mwen lage yon ti videyo. Ok mes amours, ki reyaksyon mwen fè? De kisa m vle pale? Moun nan, si yon moun fè yon pakèt tan renmen ansanm ak yon moun, alò li pa bezwen gen yon pakèt tan renmen avèk yon moun. Si w wè moun nan aksepte li marye avèk moun nan, moun nan yo gen 5 an maryaj, yo gen yon bèl ti pitit, poukisa w ap pale moun sa mal? Poukisa ou vle, kòmsi ayisyen an, m pa konn sa yo gen nan yo menm, yo toujou vle, sa yo vle a, se li menm pou fè ou menm. A si yo di, Basi, m pa renmen mennaj ou a non, m sipoze kite mennaj mwen an, m al pran mennaj yo vle a. Moun yo vle a. A Basi, m pa renmen sa w fè a non, fè sa pito. Se vre w ka bay moun nan yon konsèy, men se pa tout konsèy, se pa tout bagay poze pou di yon moun. Konprann ke moun nan ou abòne ansanm avè l, li pa montre w tout vi l. Ou abòne ansanm avè l, li montre w sa, li montre w sa l vle. Se sa l vle li montre w. Si m pa vle montre w yon bagay, m p ap montre w li. Mwen fè yon videyo, mwen pèdi tan mwen fè videyo a. Lè m fin fè videyo a, m pa sèlman pran videyo a monte l sou YouTube non. Mwen regade videyo a e tout YouTuber fè sa. Paske yo montre sa yo vle, se pa sa w vle a. Tout sa yo mete sou YouTube la, yo konnen tout. Lè mete nan tèt nou, mete nan tèt nou jan ou gad yon gason, jan ou gad mari w, e pa konsa lòt moun gade l. Mete nan tèt ou, jan ou wè mari li a e maman damou lan, se pa konsa li menm li wè l. Se mari l li ye, se cheri l li ye. Moun nan li marye ansanm avè l, e menm si li pa t marye ansanm avè l, si l aksepte avèk yon moun, ou pa ka ou menm pou w ap kritike l, pou w ap di nèg la pa bon, pou w ap di ou pa t panse sa pou li, pou w ap di jan manman li, jan li a e manman damou li e enteresant. Kisa sa wè ansanm avèk enteresant li? Sa yo pa gade nou. Gen de bagay nou di anba, gen de bagay nou di anba videyo yon moun, li pa regade nou. Paske, ban m eksplike nou yon bagay. YouTuber yo, kòm mwen di l deja, yo montre sa yo vle. Si li aksepte montre mari l, se paske li vle. E tou se paske li fyè de nèg li genyen an. Li fyè de mari l genyen an. Se sa ke mwen menm mwen wè. Si l aksepte montre. Epi kòman l fè pa fyè de, li gon mari. Fò l fyè de li. Li marye ansanm avè l. Li gon bèl ti pitit ansanm avè l. Fò l fyè de li. Sispann kritike moun, sispann pale de relasyon moun. Epi tou nou gon ti bagay. Yo toujou bezwen konnen, yo toujou bezwen konnen mari w. Depi e YouTuber w ye, yo toujou ap mande w kot mari w, yo toujou ap mande w kot mennaj ou. Yo toujou bezwen wè tout afè w. Yo toujou bezwen wè andedan lakay ou. Yo toujou ap montre w, y ap mande w pou yo pou montre yo andedan lakay ou, pou montre yo mari w, pou montre yo fanmi w. Poukisa? Y ap fè l si yo vle. Sispann kritike moun yo, sispann pale yo mal san nou pa konn moun nan. Nou wè moun nan nou pa konnen l, nou jis wè l sou YouTube, li montre nou yon pati de vi l, li pa montre nou tout vi l. Ou menm ki poko abòne avèk maman Lia et Maman D'amour, mes amours, ale chèche l sou YouTube, Lia et Maman D'amour. E ou menm tou ki abòne ansanm avè l, bravo pou ou. Ou menm tou k ap kritike l, si w pa renmen moun nan, poukisa w abòne ansanm avè l? Mwen menm on moun ou pa renmen m pa abòne ansanm avè l, m pap fòse pyès moun abòne ansanm avè m. Ou pa renmen moun nan, pa abòne ansanm avè l. Èske n tande sa m di a? Pa abòne avè l! M konnen n ap fache, zafè nou. Zafè nou. Ou pa renmen moun nan, si li te lage yon videyo deja, ou te fè kòmantè, ou refè kòmantè nan lòt videyo, se paske ou abòne ansanm avè l, se paske w ap swiv li ki fè ou ka wè li enteresan, se paske w ap swiv li ki fè w ka wè tout bagay sa yo nan li. Men si w ap swiv li, poukisa w ap pale l mal, poukisa w ap fè vye kòmantè anba videyo l? Moun nan, aprè, li gen dwa pa bay sa regle anyen pou li. Men, avan sa, lè li tonbe sou mesaj sa yo, sou kòmantè sa yo, yo p ap fè l byen, mes amours. Yo p ap fè l byen. Yo p ap mete l byen. Paske se mari l li ye. Se nèg li li ye. Se nèg dous li li ye. Sispann pale mal anba videyo moun. Sispann fè vye kòmantè, bagay ki lèd. Sispann pale lèd de moun nan anba videyo l ankò. M panse fò n konprann sa m di nou an. M panse fò n konprann, m panse fò n konprann de kisa m vle pale. Paske moun nan li p ap janm fè l, sa p ap fè l byen. Sa p ap fè l byen. E yon moun ou ta oze fè yon vye kòmantè anba youn nan videyo m, m ap klase w. Paske si w pa t pèdi wòl ou vin ekri yon kòmantè negatif anba videyo m, mwen menm m ka reponn ou mal, m ka reponn ou jan m vle. Youtubè yo m di nou sa deja, yo montre sa yo vle nan lavi yo. E nou pa ka vle pou yo fè sa nou vle nou menm. Nou pa kapab. Mannyè chanje, mannyè chanje, nou gen vye mantalite, retire vye mantalite sa a. Paske depi nou pale, depi nou kote fò yo fè wè nou, paske fò nou jwenn yon kritik pou moun nan. Menm si moun nan fè tout bagay byen, fò nou jwenn yon bagay kanmenm. Ou te gentan wè nan nèg li. Sa w te bezwen wè nan nèg li. Aprè sa pou w al ekri l, pou w al bay nèg la randevou, pou w al di w renmen sesi, w renmen sela, pou w al vin pran nèg la nan men l. Se sa n bezwen. Hein, se sa n bezwen. Mache kraze relasyon moun. Kraze relasyon moun, aprè sa n ap di entèl sesi, entèl sela. Konnen sa. Fè kòmantè lè nou gen yon bagay pozitif pou n di. Epi tou abòne avèk moun nou renmen. Ou pa renmen moun nan, pa abòne avèk chanèl li a. Epi pou mwen. M swete nou te enjoy ti videyo sa a. Se sa sèlman m te gen pou m te di nou. M espere nou renmen videyo a. E sa k pa renmen videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la. Pase abòne avèk chanèl Lia et Maman D'amour lan. Ou p ap regrèt. Ok mes amours, n ap wè nan yon lòt ti tèt videyo. Bye bye!